Good afternoon, bonjou, bonswa, bonswa Ayisyen. Jodi a se yon plezi, se yon plezi ankò pou nou rejwenn ankò nan non Jezi ki tout pwisan, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, racheté de l'univers. Jodi a se yon plezi. Epi tou, epi se yon tristès. Se yon tristès. Nou ta renmen ke kesyon sa se yon kesyon m ap poze, m ta renmen ke nou Ayisyen te ka reponn a kesyon sa, poukisa tout bagay sa k ap pase an Ayiti, sa vle di li plis ou mwen, kesyon sa li plis pou, I mean, li pou tout moun, pou mwen menm tou, paske mwen se yon Ayisyèn, e n ap gade e bagay tris sa k pase la, kote n ap wè semèn dènye, bandi 400 mawozo detwi yon manman avèk 2 pitit li. Ok, detwi yon manman ak 2 pitit li. Pou jan nou tande nouvèl la, boule yo, kraze yo. Se yon bagay ki ta vrèman ta fè tout Ayisyen, ok, kesyon an, poukisa tout Ayisyen lan lemond antye pa ta soulve de bagay sa? Kòman ke pou nou ta santi ke nou alèz lè n ap gade antèman sa la, ou pa wè anyen, ou ka konprann, sa se ta yon leson ke l ta sipoze ye pou tout bandi, epi pou tout gouvèneman an ki chita, k ap gade jan de bagay sa yo k ap pase nan peyi, kote n ap di w detwi jèn, ou ka konprann, mete yon lapenn konsa, lè w byen gade yon papa konsa k pèdi ni madanm li ni pitit li, ou menm ki yon lòm, kòman w ta panse moun sa, menm si l ap viv, nòmalman se pa moun sa k ap viv, moun sa ap mache pou dyab, menm si l ta viv apre moun sa yo la, ou mèt konnen moun sa gen yon sikatri pou jiskaske li kite tè sa. Ou konprann? Kote w ap gade, pa gen yon gouvèneman, m pa konnen, ki prezante prezans yo nan yon bagay terib odye konsa ki fèt, paske bagay sa li fè yon kri, e tout moun ap gade l. Ou konprann? Epi, depi ou tande gon bagay ki pase nan tout lòt peyi, ou tande gouvèneman Ayiti, ki swadizan di Ariel Henry, li gentan pote boure, ou konprann, prezante tèt li, prezante kondoleyans, epi tout bagay sa yo. E byen ke mwen menm, mwen wè sa son dezòd, e ke pou pèp ayisyen pa ta sipoze asèpte. Gen de bagay lè w asèpte antanke yon pèp, ebyen ou bay gouvèneman an oubyen bandi sa yo w ap tann se gouvèneman an ki pou retire yo pou ou. Ok? Yo la dèzane. Anplis de sa, pase ke yo detwi, ou wè yo vin miltipliye. Sa son rezon valab, frè m, sè m ayisyen, pou nou te kapab wè ke ou pa ka kanpe tann gouvèneman an, ou pa ta kanpe tann Ariel Henry, ou pa ka kanpe tann chèf e lapolis. Paske moun sa yo p ap ba w jistis. Menm lè ou kanpe yo di w konsa, chita y ap ba w jistis, yo p ap ba w jistis. Paske sa gon mwa de sa w ap gade m t ap pran yon seri de jèn timoun ki kote ki t ap kriye enkonsolab. Ou konprann? Enkonsolab sou ki rete nan sou bò zòn Bèlè oubyen kote moun sa yo rete ap fè dezòd la yo. M pa sonje ki zòn egzakteman pou m byen enbi, ok? Ou wè, y ap esplike yo tiye 5 moun ki pwòch li, yo t ap jwe, yo pa nan anyen, yo touye m kwè tonton l, e bòpè l, non, bòfrè l, eskize. 5 moun! Ki jistis ke yo jwenn pou sa? Ki polis nasyonal ki te fè yon bagay pou te bay yon soulajman. Apre sa, mwen m pa yon medya, mwen pa yon jounalis, men ki dwa, ki wòl yon jounalis nan yon peyi? Ok, èske pa gen yon, èske kisa ki, kisa pou yo fè? Ki devwa yo? Paske sa ta sipoze gen yon aswiv, yon swivi apre de sa pou moun te kapab konnen kisa yo te jwenn. Ou pa t ka kenbe moun sa yo. Lè ou pèdi yon moun, ou wè jan sa di. M pa bezwen pale w, ou gade, ou pèdi 5 moun ki pwòch ou, frè w, ou ka konprann kouzen w, oubyen kèlkanswa yo te ye, ou konprann, bòfrè w, ou ka konprann, ou ka konprann sa yo di Ayisyen. Ebyen, li lè li tan pou nou pa kanpe tann se gouvèneman ayisyen an, bann vòlè sa yo k ap sitire gang nan yo, ki ap bay gang nan yo lajan, pou ap gade menm yon pè yo di w pou zam li sere anndan legliz li pou lajan ke yo jwenn, moun sa yo se son de vakabon imoral, yo ta sipoze trete, m ta vle di w kòman yo sipoze trete. Èske moun sa yo ta sipoze al menm nan prizon? Non, non. Ta sipoze genyen yon egzanp trase avèk bagay sa, paske toutotan pa gen yon egzanp ki trase, m ta vle di w avèk sa ke vakabon imoral sa yo ap fè nan peyi, detwi jèn nou yo, jèn nan peyi Ayiti, al mouri nan lanmè, y al mouri nan lòt peyi, yo oblije deplase al pran lanmò yo Brezil, paske pou yo deplase Brezil, pou yo pase nan mòn, gwo koulèv, e ou ka konprann pafwa tout bagay rive yo. Dayè, nou pa gen yon gouvèneman ki janm fè yon travay, ki janm fè anyen pou ede pèp la. Epi, nou menm Ayisyen, kisa n ap tann? Sèlman gouvèneman an ki pou ede w. Yo p ap ede w. Paske si yo t ap ede w, yo t ap ede w deja. Wè tout se pòch yo yo plen. W ap tande vakabon k rele Ariel Henry an, yo moute pòv, yo soti bilyonè sou do w. Paske ou menm ou rete nan kote w ye a, ou tou pè. Tout Ayisyen tounen chicken, an lan bon lang e chicken, sa vle di tout Ayisyen chita yon kote, tou pè, ou ka konprann sa k sot deyò yo, al fè manifestasyon, se pa yon manifestasyon m te kapab di w ki mobilize enough, ase pou ta koz gouvèneman an, kèlkanswa kote ou ye a, oubyen menm lòt peyi ki ta koz, ki ta konplisite nan aksyon sa k ap poze nan Ayiti a, pou ke yo ta pran yon konsyans tou, paske si yo, yon bandi sa yo pa ka tiye tout yon pèp. Bandi 400 mawozo pa ka tiye tout yon pèp, yo gen zam. Yo gen zam, men se sitirans lan ki rive la. Yo di w si pa gen sitirè, pa gen vòlè. Dayè moun zòn sa yo, se son de sitirè ke yo ye tou. Paske si w sot rete nan zòn nan, m konnen ou sipoze veye vi w. Pa gen moun ki di w pou al touye tèt ou, men gon yon seri de moman k rive, si pou ta bay vi w pou ta anpeche jan de bagay sa fèt a yon peyi, ou ka konprann, ay tout vakabon sa yo ou tande, Babikyou, tout se son de vakabon, ou ka konprann? Yon moman leve bese kreye yon dezòd, li tande di w, li ap fè revolisyon. Ki revolisyon? Lè w byen gade, frè m, sè m ayisyen. Nou lè pou nou plase tèt nou sou zepòl nou. Tout sa yo se de moun ki a zam ame ki pou entimide nou. Y ap defann zòn ki zòn? Paske Ayiti pa divize an pati. Ayiti son sèl peyi ke l ye, ki rele Ayiti, ki gen zòn, ki gen lòt kominote ladan yo, ki gen lòt depateman, menm jan ak tout peyi. Sa pa vle di la Ozetazini oubyen Brezil, kèlkeswa peyi a, tout peyi a se Brezil. Men chak kote genyen yon ti non. Yo bay. Ou ka konprann? Men si yo bay chak kote yon ti zòn nan Ayiti, pou wè chak moun kanpe nan Pòtoprens, yo rete nan zòn sa, yo di sa se zòn pa yo, sa se yon dezòd. Sa se yon dezòd entolerab. Se pa yon bagay pou nou tolere. Se pa bagay pou nou sezi pou yo. Ou konprann? Epi yo fin bay yon ti lajan, sitou Barbecue an, li fin pran yo ba l yon ti gwo moman la, lajan fini, kòman li pran breton, l ap pran breton, l ap fè revolisyon, revolisyon an, li di konsa, revolisyon pa fèt yon sèl jou, tout moun konnen, men tann dat w ap fè revolisyon, kote l? Ou konprann, kesyon sa a, fò ta reponn li a pèp ayisyen an. Ou konprann? Fò ta reponn kesyon sa a avèk pèp ayisyen an. Paske Ayiti son peyi ke l ye. Si w ke ou t ap di m konsa ke w ap pwoteje, se pa kote w ye w ap pwoteje, se tout pèp la pou t ap pwoteje, paske Ayiti se yon nasyon ki Ayiti a, ki pèp la. Ou konprann? Sa yo vrèman fè moun mal lè w byen gade. Ou ka konprann? Lè w byen gade pou moun sa yo la, pèdi lavi yo, nan sans sa a, odye konsa, pa gen eskiz. Lè w ap gade, w ap wè te gen George Floyd ki te mouri, polis te mete isi Ozetazini, te mete pye, ok, Indianapolis, te mete pye sou kou l, li pran dènye soupi l, ou ka konprann la, nou wè, tout pèp la te leve kanpe, yo te di non, kèlkanswa nasyonalite l, kèlkanswa li te blan, li te nwa, yo te gade tèt yo, yo te ka nan menm pozisyon an. Yo gade, yo te ka nan menm pozisyon an. Sa se yon bagay ki te entènasyonal, lè George Floyd te mouri, anba men polis, e tout polis ki te kanpe, te kite sa fèt la. Ou ka konprann, tout te pran pinisman yo kanmenm. Yo te pini pou sa. Alò, lane dènyè oubyen sa prèske gen m kwè 1 an, 1 an oubyen, ou t ap gade yon polis ayisyen ki pran yon moun sou do machin li lage l sou kou tèt anba. Prèske menm epòk ke George Floyd te mouri an. Pa gen anyen k fèt pou sa. On ti pale fèt tou piti. Si te gen dwa de lòm, ok. N ap pale de dwa de lòm. Kote moun sa yo? Ok, lè moun sa yo mouri la, m pral pase yon ti moman men yo. Yo kidnape m! Yo kidnape m! Yo kidnape m mezanmi! Yo kidnape m ak tout pitit mwen! Tout bagay disparèt! Ok. Bon, pòz komèsyal. Mwen te di sa nan emisyon te m ap dirije. Si n pa parèt, n ap disparèt. Si n pa parèt, n ap disparèt. Si n pa pran solisyon avèk bagay sa a, y ap vin manje nou tout. Nou pa janm tande kote bourik tonbe. Nou pa janm tande sa k gen lajan tonbe. Se mas la k ap tonbe. Se pou n mare senti nou, oubyen n mache pran yo, oubyen yo mache pran nou pou n mete fen avèk kidnapin nan. Se pastè Lama Moïse. Revolisyon menm. Padon? Revolisyon total ke nou genyen. Paske se meyè solisyon. Se depi n ap mache. Ok, chè frè e sè ayisyen, nou tande a de zòrèy nou. So, menm lè videyo a prèske fini, m pa fin pase, m panse ke tout moun konn sa k pase a la, paske whatever kote w ye a, m kwè ke sa, moun sa yo ki pèdi lavi yo la, an semèn sa yo la, li te ka nenpòt nan nou. Li te ka yon frè w, li te ka yon sè w. Se pa paske sa pa rive w, sa pa gade w. Sa yo di w la la, se sa ke l ye. Kòm mwen sot di w, pa ka konte sou gouvèneman Ayiti, pase moun sa yo se malswen ke yo ye. Se de moun ki vini, tout vini, m ta vle di w Ayiti, se kòmsi se yon fanm ki pa gen chans ditou. Kounye gen yon fanm ki bon, kèlkeswa sa l fè, nenpòt sa l fè a, pa janm ka bon. Li pa janm ka jwenn yon bon gason ki pou ranmase l fè yon bagay pou li. Ayiti se menm bagay la. Tout moun vini pou plen pòch yo, betize avèk figi pèp la, e nou menm tou nou toleran, kò konprann? Moun nan sipoze, e yo sipoze fè, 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 jiskaske nou prèske mouri, tout moun fin prèske mouri, lè sa nou leve. Non, se pa konsa pou bagay ye. Gen de bagay ki pase sa, se ta yon aksyon ki pou ta koz tout Ayisyen leve. Lè w byen gade nan antèman sa la, konben moun ou te wè? Èske te yon pèp? Konben moun ou wè la? Èske moun sa yo la, paske de menm, prèske yo pa ka jwenn moun yo, paske yo fin touye moun yo nan eta sa, epi yo met dife sou yo. Ok? Yon lòt bagay m te di lotrejou, m ap fè alizyon avè l ankò. Gangan sa yo, manbo sa yo k ap bay moun sa yo jan de oubyen whatever sa yo ba yo pran oubyen kisa yo ye a, yo se koupab. yo plis koupab ke yo toujou. Pase, si w ka fè yon aksyon konsa, lè fini tou, si w ka fè yon aksyon konsa, ou pa gen pou peye de sa. Ou ka fè aksyon an epi ou pa peye pou li. Enben se sa k pase a wi, sitirans sa yo sipoze fini. Konprann, gon peyi, moun ap soufri ladan l, pèp la ap soufri, pa gen manje. Lè w byen gade, kou wè mesye a sot gwo la, ou pa janm tande pitit youn nan moun rich sa yo anyen rive yo. Men, si bandi sa yo konn tande y ap pale, yo di w se nan pwòp pèp la yo soti. Men si w sot nan pèp la, poukisa se pèp la w ap maltrete? Poukisa se pèp la w ap pran, ap mande milyon? Poukisa se yo menm w ap fè jan de bagay sa yo pou w al kouche w al dòmi? Pa gen eskiz pou sa w fè a. Moun sa yo sipoze peye pou sa yo fè a. Ok? Kòm sou latè pa gen jistis, ebyen, Ayisyen, sa n ap tann vrèman, se gouvèneman, se fo polis sa yo, fo antèt sa yo, tout moun sa yo, se son de moun k ap chita nan plas pou yo kapab anrichi pòs yo, fanmi yo, epi chak swa y al kouche, y al dòmi avèk yon peyi ki eta konsa, ou ta poze tèt ou kesyon, kòman yo santi yo? Èske yo santi yo nòmal? Èske se yon bagay ki dwat? Kòman yo resanti yo apre? Lè w byen gade, si yo pa gen yon sansibilite lakay yo, èske yo pa gen yon bagay ki pou fè yo santi sa pa bon? Èske yo pa panse kòman pou yo ta chanje sitiyasyon peyi a? Moun sa yo se de mechan ke yo ye. Moun sanfwa, moun sankè. Moun sa yo retire kè anvan yo wè Ayisyen, anvan ke yo moute sou gouvèneman, m kon pa gen lè yo retire kè yo, retire tout sa k bon nan yo, yo ba yo a dyab. Paske yo pa te ka dòmi. Paske si w ta gen yon angajman ke ou pran anvè yon peyi, fò ta gen yon bagay ou fè pou peyi a. Ou konprann? Bay sa pa gen eskiz ladan yo. Frè m, sè m ayisyen, nou ta dwe mobilize. Nou ta dwe wè sa k ap pase yo la. Pa gen eskiz. Li lè pou nou pa fè okenn eskiz avèk moun sa yo te pòv, yo te rich, yo gon eskiz fason ke e lòt la te pran, li pa t gen sesi, li pa t gen bòlòpò, sa fè l t al pran zam. Pa gen eskiz sa. Paske lè w pran zam nan, w pa pran zam nan kontre moun ki genyen, ou pran li kontre pèp la ankò. Ok? Sa yo ta sipoze fini, chè frè e sè. Nou chita la, sa fè nou mal. Paske se Ayisyen ke nou ye, ou ko konprann, se Ayisyen ke nou ye, natif natal, li lè ke ta gen, ta sipoze yon revolisyon ki fèt, tout kote Ayisyen ye. Bon, bagay sa ki fèt la, sa m sot ba w egzanp, George Floyd, ok, sa te pase Indianapolis, isi, la Ozetazini, nou kapab wè menm nan tout peyi, tout kote, menm an Afrik sa te fè bri, sa te fè yon, e tout moun te soulve. Men, poukisa yon bagay konsa fèt, tout Ayisyen chita, tout Ayisyen chita, ok, sa yo fè, sa se tris ke yo ye. Ebyen, chè frè e sè, nou menm Ayisyen n ap mande nou, rete mobilize, rete avèk gras Bondye, paske nou sanse pa gen lòt espwa, se nan Bondye. Men Bondye p ap sot anlè a pou l vin fè sa l ap fè a. Li mete tout Ayisyen nan mond lan. Se, il s'agit de nou menm ki pou konnen ki kè Bondye ba w. Paske Bondye mete yon bagay nan men, nan nou chak. Ou konprann, Bondye mete yon bagay nan nou chak. Chak moun gon bagay lakay ou. Ok? Il sifi ke kisa w vle fè avèk li. Èske w vle aji mal tou senpleman? Èske w just pa kè? Paske nan nati nou, yo pa montre nou sa. Konprann, m t ap pale a moun lotrejou, mwen te di sa. Pa montre nou fason ke pou nou, nou pa leve, fason ke pou nou renmen lòt. Ok? Menm nan frè sè, nou kapab wè sa, sa fè w wè an Ayiti fasil, frè a touye lòt la pou yon ti moso tè, lòt frè a touye lòt la pou yon ti kabrit, lòt la touye lòt la pou yon ti kochon, paske nou vin hang. Nou fò nou gon konsyans, son konsyans ki pou ta leve peyi sa. Son konsyans chak moun ta sipoze pran antre yo anndan yo, epi pou ta gon chanjman ki fèt nan peyi. Paske tout moun wè tèt, menm si moun nan nan radyo, l ap fè yon bagay kanmenm pou detounen peyi a. Ok? Ok, so m panse se la nou rete. Ke Bondye, ki sipase tout entèlijans la, kapab fè nou gras, kapab wè nesesite e pou yon bagay fèt an Ayiti. Paske otherwise, nou pa konnen. Nou konte sou prezans Bondye toujou, paske nou gade nou wè se sèl Bondye k ap di yon bagay, ki kab fè yon bagay. Paske chak moun vini, e m t ap pran ti egzanp lan, pa lontan ou te wè youn parèt a yon manchèt, a yon epe nan men l, ou ka konprann, l ap bay manti. Tout ap bay manti sou non Bondye. Dayè tout moun sa k ap bay manti sou non, tout ta sipoze al nan prizon. Ou ka konprann? Gen twòp sitirans nan peyi a. Ok. Ke Bondye beni nou. Pataje, pataje, pataje. Si wè nou pale konsa, se paske sa fè nou mal, paske nou wè jèn moun sa te kapab pitit mwen, e li te kapab mwen menm avèk pitit an, paske gade wè jèn moun sa yo la, se jèn moun ke yo ye. Konprann? Dam nan tou son jèn madam. Ou konprann? Ke Bondye beni nou, ke Bondye a ede nou wè klè, konprann, klè, paske se klè nou poko wè vrèman. Paske si nou ta wè klè, nou t ap wè ke sa k ap fèt la, e mantalman, espirityèlman, moralman, fizikman, sosyalman, sa yo pa bon. Alright, ke Bondye beni nou. A la prochèn. Pataje, pataje, epi e sipòte chanèl la. Bye bye.